La, se avoka m te vann anpil. Et tu vois, et ça te donne la vie dure. Vye zèb sa yo, yo terib. Nenpòt ki ti lapli, epi la, yo fin an demon. Nenpòt ki lapli. Se plant sa yo, yo toujou bezwen frechè? Wi. Ok. Paske solèy lan twò agresif. Ok, se sa k fè yo gen sa. Donk, tu t'imagines, lè m di w moun vrèman m pa gen tan, la, se mwen menm, epi te gen ti jenòm lan. Oh, ok, ok. La, kounye a pou m rache tout vye zèb sa yo, se pa de la blague. Ou bat zye w pou lapli, sa se gwayav, sa se de plant ki pa pran ke m ap re bagay, sa se pye gwayav. Ok. Donk, tu t'imagines que nòmalman jodi an, m te sipoze, ki pye sa? M te sipoze, regarde, tu vois, vin netwaye, paske si ou pa fè li, vye zèb la ap manje sa pati nitritif ki genyen pou plant lan. Donk w ap gen plant lan ki p ap jwenn eleman yo paske raje an, se li menm k ap manje. Nou te aspèje. Sa vle di ou gen diferan tip de plant la, paske m wè anpil, anpil bagay, wi. M di w, ou wè nòmalman jodi an m te sipoze gen anpil bagay m ap fè. Wi, wi. La, an mine de rien, tu vois ces petites choses là, m gen pou tout yon jounen. Sa se sitwon, sa se seriz, sa se zoranj si ke m pral grefe. Sa se yon seriz ke m plante grenn yo. Men nòmalman, meyè bagay lan, je vais te montrer, on appelle ça root trainer, se konsa. Li pi fasil pou wè. Sa se nwa dakajou, seriz, zoranj si ke m pral grefe sitwon ladan l. Sa se gwayav. Tout sa yo se zoranj si? Sa se zoranj si ke m pral grefe sitwon sou li. Oh, ok. Sa se gwayav, sa se yon bann bagay ki pa byen pran. Epi sachè yo, m pral reitilize tè lan pou m al itilize sachè sa yo. Tout kwen sa, m pral debarase pou m gon meyè kowòdinasyon lè yon moun vini pou l wè ke se yon kote ki pwòp, ki ok. Ok. Sa se Ou ka ale la. Kowosòl. Kowosòl? Aha. Kote bagay manman w lan, wi, William k ap rekonèt li, wi. Paske li pa t ap janm pran, m te bay manman w, ou wè sitwon yo, William ki konnen kote l mete yo. Paske li te gen twòp tè, wi, m bay manman w po yo, li te gen twòp tè ladan l. Sa se tamaren yo, mwen aspèje yo. Tamaren. Sa se kachiman. E ou wè jan l piti, m pa ka bay manman w li piti konsa, sa se, sa mwen di w non, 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 non. Ou sonje grenad m ap di w nan, m pral mete l nan sachè pou l grandi. Grenad ou grenadin, se menm bagay? Grenad. Oh, sa se yon lòt bagay, ok. Men m gen plan grenadin nan wi, m prale plante li. Ok. Paske sa k pase, lè w mete yo nan wout runner konsa, e li pran mwens plas, gade tout plas sa a ke seriz la pran, pandan se tan si m te mete l, la li gen m kwè 32 kazye konsa, se de ranje de 8, e 4, 4 fwa 8, 32, 32 konsa, tu vois, li pran mwens plas. E chak kare se. Ou wè sa, se yon varyete de gwo grenadya ke li ye, m ap bay manman w li. Ok. Donk mwen te montre, sa se amandye chinwa. M pral montre w kisa, m a montre w kisa ki amandye chinwa. Dèfwa se petèt lapye oubyen bon, petèt pye. Sa se sitwon, ou sitwon grefe, m pral montre w kisa ki sitwon grefe. O, men bagay manman w nan. Ou wè, tè a te bokou twò lou pou li. Donk nou melanje tè a pou e dlo an li drene. Epi nou aspèje l. Sa se de lòt non, de sa yo. Ou wè koulè tè a diferan tou. Sa se sitwon yo? M t ap eseye depataje l, men m wè l kole, m di a ban m kite yo pou kont yo. Ok. Sa se bwi ke lè ap fè fèt yo fè dekorasyon avèk li. Oh, sa? Ok. Nòmalman sa k fè l bèl konsa, m gen enpresyon l antre, se pa mwen menm ki te fè l non, paske se dè eksperyans ke etidyan te konn fè epi m achte l nan men l. Donk la, e m pral gen pou m vrèman gen anpil travay pou m fè. Wi, wi. Ou wè? Ban m montre w toujou. Sa, m pral ba w egzanp. Ou wè sa yo konsa? Sa se zoranj si toujou pou m grefe. Sa se palmis. Wi, se sa m wè, se palmis. Pou m retire 4 konsa, m panse se te 4. Pou m retire sa, chak, pou m mete nan sachè, si w plezante, li pran m yon jounen. 4. Lè li gen plant ladan l, pou m retire, pou m mete yo nan sachè. Donk se pa blag. Sa se palmis ke yo ye. Sa se... Kowosòl, non? Non, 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 kachiman. Wi, se sa, kachiman. Kounye an, sa, se de plant raje an tèlman agresif. Ou wè, pou w gentan retire sa, se de nouvo bagay ke m ap mete la. Sa se gwayav la pou yo kapab grandi. Pou netwaye yo tou, paske chak lapli epi ou wè raje an monte sou li. E si w pa retire li, li kapab gen tandans wè sa ta sanse li kapab mouri. Men sa fò w plant ekstwòdinè, men wotè li, paske pa bliye raje an ap manje vitamin ki nan plant lan. Ki plant sa ye ankò? Amandye chinwa. M pral montre w, m pral fè w vizite de twa, de twa e kote ke yo, se de vilaj. Ou konn pase devan, men w pa wè li. Tu vois, se yon moman e fòk ou pa kite li. Tout vitamin pou plant lan, enben l ap pran li. M te vini avèk ou bale pou netwaye, donk anpil travay. Sa konn bèl, kote w fini youn epi gentan gen lòt bò a ki gentan remonte. Ok, sa se tamaren toujou. Epi sa se gen pye seriz k ap monte. Ou wè, gon bann ladan li. Bon, jodi an, nòmalman pou m ta fè yo, m pa fè yo. Epi pou lè w wè arenye yo, fòk ou retire l. Paske poukisa, li gen yon bagay ladan l, twal yo, gen de lòt ensèk ki vini, epi se lè w wè pichon e li debòde. Gen seriz, gen sitwon. Donk vrèman, lè konsa m vini avèk ti chèz mwen, m gen chadè, m gen zoranj dous, m pran ti chèz mwen epi m pase tout jounen an, m pa menm konn pwoblèm moun. Plis ke mwen ap plante toujou, ou wè la a rapidman, li gentan twò piti. Wi, sa di fò w agrandi l. W ap bezwen agrandi l. M pral montre w koze aprè. Nou tèlman gen bagay, ann pran nan sak anba pou manman w. Wow. Ok. Nou ap pran tamaren an. Tamaren? Anhan, paske yo menm yo gran. Anhan. E sa? Anhan. Men pran sa k pi bèl, ki pi gran. Kwè sa bon? Ah non, se ou menm k ap gade. Ok. Ou serye? Ah, m panse se ti piti an ou pran ou mete. M ap deplase. Ah bon, m ta pral di. Non, m jis deplase yo. Guys, m ap bay manman w pye karanmbola sa. Tamarin. Ok. Kwè sa. Kwè sa. Men ou konnen lè m bay se se responsablite w wi. Wi, wi. Stanley. Se ou menm ki pral plante, se ou menm ki pral. M ap take care li, m gen ti eksperyans plante kounye a. Ah wi. M gen ti eksperyans kounye a, m konn jan pou m plante. Dèyè an, ou kapab fè bèl, ou jis mete l devan aprè nou pral retire l. Nwa dakajou, sa w wè? Ti la. Kisa w wè? Stanley. Wi. Samantha, sa w wè? Ban m ba ou nwa. Nwa? Ahan. Pye nwa ke nou konn manje. Wi. Nou pa gen pwoblèm. Wè, m ap ba ou kisen. Depi w ap ban nou, n ap pran. Ah wi, oh, bon, se nou menm k ap ranje bagay. Zaboka, pran sa k pi wo a. Ou mèt pran youn. Sa se zaboka? Wi, zaboka. Ou mèt pran youn. Ou di mwen sa k pi wo a? Ahan. Sa, ou wè jan m di w li degoutan an. M ape, lè w bay, se bèl bagay. Sa se cheni ki fè ti twou sa yo? Wi, se bèt toujou. M pa wè cheni yo non, men kòm mwen fèk aspèje yo. Sa. Ou panse sa bon? M ap ba ou ou pye seriz. Sa pi bon. Mete sa bèl. Ok. Non, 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 li pa yon pwoblèm. Pito pran sa k pi wo an. Wi, wi, m pran sa k pi wo an. Non, li pa yon pwoblèm. Okontrè, li gen plis chans de survie. Ok. Sa, se son seriz. Se seriz. Ok. Ah. Wi, se pye seriz lan. Granmoun konn ba ou. Granmoun jere w, se pou jere. Poko non, kenbe l toujou. Poko plante l, m ap di w kilè pou plante l. Oh, ok. Sa se yon pye rezen. M ka plante lòt yo, men sa. M poko si de rasin li, men lè m ap ba ou bagay pou li vrèman bèl, pou l vrèman gwo, konpòs, ou wè pou vrèman byen jere l. Ok, ok. Ok. M pral ba ou pye kowosòl. Menm si w gen deja, men pou... Sa se kowosòl? Kowosòl, m pral ba ou al pran yon gwo pye kachiman tou. Wi, m renmen kowosòl anpil. Anhan, ban m gade kote m jwenn yon lòt kou. Si w renmen kowosòl anpil. Ok. Wè, tout rasin yo, yo byen gran. Yo soti. Sa vle di, sa yo ka plante. Wi, sa yo mèt plante yo, wi. Wè sa yo piti, men m ap kite pou ou e gwayav la. Pye gwayav yo. Gwayav, ok. Pase plen la. Ok. Al pran yon kachima. Kachima. Ok. Ou wè tout raje sa m gen pou m retire? Ok. Plant sa, se yon plant m pa ka ba ou l konsa, fòk ou konnen kote ou pral mete l. Ki plant li ye? Li menm, amandye chinwa a. Ok, M pral flannen avèk ou, epi m pral montre w kisa l fè, m pap menm bezwen. Se yon pye bwa konsa, men ki majestyè. Ok. Men se yon fwi li pwodui oubyen li se jis. Non, li pa gen fwi. Oh, li pa gen fwi. Men li majestyè, ou pa mete l, ou pa mete l, paske l ap fè w gran pye bwa, ou pa mete l kole pye bwa, men fòk ou gen ase espas kote w mete l lan pou l laji kò l. Oh, tankou yon M ap kote nan montre w li mitan. aprè, m a, anhan. All right. Bon, m ba ou youn konsa, li menm se zoranj si. Men se de bon varyete ke yo ye. Wi. Men m remake pa vrèman gen zoranj dous e Non, m genyen wi. Non, mwen genyen. Ah, ou genyen zoranj dous? Men m poko kapab wè paske Oh, ok. Sa ki sa ta sanble yon zoranj dous. Men m ap montre w fèy yo lè yo pi gran, yo montre w diferans Wi, wi, m ant sa k dous, sa k si. M sonje w t ap montre m. Anhan, mhm. Epi m ta kapab ba ou ou pye anana. Sa se yon bon varyete anana. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Kounye, ou wè, se avèk ou men espesyal e rezen an pou pran l. Wi, rezen an. Anana li menm se tankou dekorasyon. L ap fè bagay e choz wi, men se tankou ou. Men sa se yon bon varyete anana. Ok. Oh, grenadya, m ap pote sa. Ah, w ap pote sa. Grenadya. Men grenadya. Sa se yon bon bagay, li menm, li gon kachi, m kwè l gon kachiman anba l. Li menm sa k long nan. Ou mèt pran l. Non, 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 ki kouri an. Ki kouri sa? Enhen. Bon, wi, m al ba w pwoblèm, grenadya se tonèl oubyen pou fè l voye sou pyebwa, men se gwo, gwo, gwo grenadya ki soti, ki soti. Tankou se passion fruit? Se sa ki grenadya? Passion fruit. Oh, ok. Enhen. Epi li menm, m kwè se yon nwa dakajou ki anba l. Men kòman pou e plante l? M ap montre w. E lè w ap plante li, li menm nòmalman se yon tonèl, sa pral fè w pakèt. Men tou gen de moun ki konn fè l kouri sou pyebwa. M pa kwè n ap gen ase men non pou n pote. Non, w ap fè de vwayaj, men ou wè, se yon ti bebe. Bon, mwen menm m ta pwopoze rezen an, èske lè nou tounen, nou pa ta vin pran l? Ok. E rezen an menm, wi, paske li vrèman frajil. Ok. Ou mèt mete l la. Epi kounye an, pwochèn fwa, lè l pi gran, m a ba ou e sa. Ok, sa li menm, ou pral trete l tankou yon ti bebe. Ou konn ki sa l ye? Sa se yon seriz etranje ki fè gwo, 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 gwo seriz lan. Oh wi, sa w t ap di manmi. Ok. Men pa kont, ou wè e grenad lan li menm li twò piti, si m ba ou l, li gen anpil chans. Non, pa gen pwoblèm. Tout sa ki ta twò piti yo, yon lòt fwa. Ou di mwen, gon bagay m kapab fè wi. M kapab mete li yon sachè epi ou menm ou swiv li. Men sa pou m fè, fò m ta pran foto chak pou m ka sonje kisa yo ye. Non, m ap fè w ekri l. Jodi a m pa t menm konnen ke nou ta pral jwenn tout bagay sa yo, gade. M ap montre yo. M pral mete, si l pa ta pran, epi m a ba ou yon lòt, men sa, se yon ti bebe. Sa se sa ki Ou di sa se Sa se grenad. Grenad. Wè, rasin li, li gentan gen kont rasin li, wi. Pa ba l twòp dlo. Kite l nan sachè a, apre 3 mwa konsa. Ok. E an jen wa mete li. Ok, an jen. Ou wè sa m ba ou yo? Meyè lè pou w plante yo se 24 jen, se pa kounye a. 24 jen se pi bon lè. Wi, m ap ekri tout. Bon, m gen travay. Lè konsa m vin avèk ti chèz mwen, epi. Dakò, ann met deyò. Mwen chache yon kote m lave men m. Atansyon. M pral montre w papay. Lè nou ap pase, ou wè kay sa a? Se yon papay ki mov, m pral fè plan an. M gen plan an, m pral fè li. E se de bagay konsa, ou sipoze gen tout bagay sa yo lakay ou. Wi, wi. Ou konnen ke, oh, m pa t gentan montre w li. Atan, m pral montre w kisa k mòkòt lan. Mòkòt. An nou al gade, wi. Se bidon yogout lan. Ou wè, m mete ziplòk, bagay zip yo ladann. Epi ou wè, kounye an se ladann nan tè an ke bagay lan pral fè rasin li. Ok. Epi apre yon nonm de tan, yo sanse deja gen 3 mwa epi w koupe l, ou gad byen fò. Ou wè rasin yo ladann? Wi, m wè. Donk, kisa l vin fè? Kisa l vin fè? Gen seriz ak seriz. Seriz sa, lè m koupe l, se yon seriz ki granmoun. Pa kont, seriz sa mwen ba ou an, se yon seriz kote ke sa gen dwa donnen lan mwens ke 1 an, lòt lan gen dwa pran plis tan, 2 fwa plis tan pou li donnen paske se yon ti bebe k ap grandi. Wi, wi, wi. Sa li menm li deja granmoun. Ok guys, kounye a la, nou nan yon fèm. Mwen wè l wi, men m pa janm gen tan. Fè atansyon, M sot pase diferan kote avèk yo pou m montre yo avèk ide pa yo, sa yo wè a se pa sa, gen plis ke sa. E William la tou wi, m a fè l wè ou. Sa se li menm, agwonòm sa k ap fè kokenn travay sa pou mwen. E bon, li bay anpil koudmen nan fèm nan tou, paske li te ap viv Sendomeng, ou wè, donk li konn anpil kote. Menm ou menm tou ou bezwen yon bagay, li menm li di w a men kisa, epi se transparans li, men kisa l al pran l pou ou, li di w men kisa ke li menm l al, a ki pri ke l al pran l pou ou, kòmsi pri pa li, pou w jere li, sa se li menm, tu vois, transpò tan, tèt pa l tan, epi, donk se li ede m lan sans sa. Wi, paske se de sa li viv tou, donk m pral montre nou, oh, oh, m gen konpòs lan tou. Sa di pou moun k ap gade yo tou, petèt ou ka bay yon ti eksplikasyon kisa. Ah, non, sa, men agwonòm nan, m pran pòz agwonòm mwen. Men li menm, men mete sa sou li. La, wi, se li menm, se li menm ki fè tout bagay sa. ka bay yon ti eksplikasyon, kisa, kòmsi kisa ke n ap gade la. Se nan fèm agrikòl ke w ye la, fèm nan rele Ferme agricole de Terrier Rouge. Ok. Men moun ki responsab fèm nan menm se agwonòm Makorèl, ki se yon pastè tou, ou konprann, ki pa gen legliz an Ayiti, men ki toujou patisipe nan tout aktivite legliz, depi se bagay kretyèn, epi li renmen agrikilti tou. Wi. Li gen 7 an depi w wè l ap lite, li plante papay. E kisa sa yo ye la? Sa se nou gen pwavon la, nou kapab avanse. Sa n ap gade la se pwavon. Ou wè tout sa w ap gade la vèt la, se lalo wi. Lalo. Ou konn lalo? Wi, wi, m konn lalo. Oh, sa se lalo li ye. Manman m te konn fè l. Oh, ok, ok, ok. Oh, bonswa, bonswa. Ok. E nan zòn sa la, nou pral mache la kounye a? Wi, nou ka mache la pou kapab wè. Ok. Pa egzanp, la, sa w ap gade la, nou gen sitwon peyi. Nou gen sitwon peyi la, epi, non, non, sa yo, sa yo ki sitwon peyi. Ah, sa yo, sa yo, ok, ok. Sitwon peyi, epi nou gen nwa tou. Men kisa sitwon bezwen? Paske nou te gen yon sitwon, men li te vin mouri, malgre nou netwaye l, nou te fè yon ti wonn sou kote l, nou te mete ti pay, ti bagay. Sitwon an, nòmalman, se yon bagay ki bezwen swen. Chak mwa, ou sipoze ba l swen pou l kapab kenbe. Si w pa ba l swen, li bezwen anpil dlo, epi l bezwen swen. Wi, montre yo sitwon sa, se sitwon ki la. Nou gen plis, wi, nou gen. Ok. Wi. Sa se nwa kajou, ou konprann? Ok. Ou konprann, sa se nwa. Wi, paske sitwon rete konsa, li vin mouri. Ok, se swen l manke, ou konprann? Depi l pran viris, li gon ti fil menm depi l pa ale l, sa ap koz li mouri rapid. Aktyèlman, nwa sa li gentan sou 2 zan la, l ap donnen. Ok. Ou konprann? Espas sa n ap gade la, se pou agwonòm nan, ou konprann? Ki kote li pral fè yon pepinyè. Ah wi, agwonòm William. Wi, li pral fè yon pepinyè akonpanye de madanm ni. E se mwen k ap fè l pou li nan moman an la. E trè pwochènman, si nou ta va tounen la, n ap wè l kouvri. Wi, wi, wi. Ou konprann, l ap kouvri nòmalman. Sa se yon pepinyè nòmal ke nou gen la. Ou ka avanse si w vle. Ann fè ti avanse. Wi. Ann gade. Sa se papay yo, se rekòt la k ap fini la. Oh, Si w te vini yon semèn avan, ou t ap wè papay sa chaje ak papay. Espas sa, se la nou prepare tout plantil pou nou kapab transplante nan tout tè a. Se la nou prepare tout. Nou prepare la avan. Wi, nou prepare la avan, apre sa nou transplante l pou nou ale lòt kote. Ok, ok. Sa se pwavon. Pwavon. Ou wè. Wè, sa k fè sa gwo konsa. Nou gen piman la tou? Wi, nou gen piman, wi. Nou gen piman. Piman. Ok. Wè, sa yo se seleri. Ou konprann? Seleri? Sa se seleri. Ok. So guys, vin gade seleri. Seleri. Montre yo seleri a. Ka vini. Men sa se piman. Sa e piman? Wi. Ki piman? Piman dous, wi. Piman dous? Piman dous, piman dous. Se sèl piman dous nou genyen? Nou konn fè tout varyete. Aktyèlman la pa gen nan moman an la, men nou konn fè tout varyete. Sa se ak banbou? Sa ak banbou, sa ak banbou nou te fè sa. Paske nou gen pou bezwen yon bagay konsa tou wi a lavni, kote nou an. Se ki kote nou sitiye menm? Duma. M a mande, oubyen m a pran kontak ou. Wi, depi ou deja an kontak ansanm avèk madam nan. Wi, wi, oubyen l a ban m kontak ou. Pa gen pwoblèm. Paske sa ke l vle fè la, l vle fè yon bagay diferan, sa fè m pran le swen, ou konprann, pou m kapab ba l tout bagay nòmal jan l vle. Non, m deja wè sa pral bèl anpil avèk poto yo, jan poto yo byen etale la. Ya, l ap pentire yo. Wi. An blan, l te di m l ap pentire yo. Guys, ann vin gade travay la. E non, kòman ou rele ankò? Mwen menm se Florvil Frantz. Florvil Frantz. E se yon agwonòm ou ye tou? Non, mwen menm se yon teknisyen. Teknisyen. Oh, ok. Plonbri, elektrisite. Ah, ok, ok, ok. Aktyèlman la, wè la, li pral agrandi l. Kantite sa w wè la, nou pral mete l nan bò sa. Sa n ap fè la, nou pral fè yon sistèm awozwa la tou? Wi, ap gen sistèm awozwa. Chato sa disponib, ou konprann, pou l awoze kote l la san pwoblèm. Ok. Men kantite nou pral mete sou li a, n ap mete kantite sa la, n ap mete l la konsa. Oh, m ta renmen wè lè l fin fèt wi. Wi, w ap vini, depi w disponib ou ka vin vizite nòmalman. Aktyèlman la, nou nan yon moman kote ke nou prèske fin rekòlte. Pa tèlman gen anpil bagay ke m ka moutre w. Men pifò bagay nou plante la se papay? Papay ki te la, wi. Papay ki te la. Chan papay? Chan papay, nou gen manyòk pa dèyè a la tou. Ok. Wi, nou te plante mayi, mayi aktyèlman la fin seche. Mayi a li menm, konbyen tan l pran pou l leve lè w plante l konsa? Oh, ann kòmanse mache. Mayi a, depi w plante mayi a, depi sou 4 jou, mayi a deja jème wi. Oh, ok. Mayi a pa pran anpil tan. Sitou lè w ko plante l nan tè frèch. Wi, wi. E li pi fasil toujou. Ah, li pi rapid. M ap ogmante l. Wi, yo pral toufe lòt. Madan Paul Ascension, manman li. Wè, paske moun sa, Madan Paul Ascension. Kote Madan Paul? Pou achte. Li la? Wi, li fèk antre. Li di nou vann ze. Paul antre? Wi. Kounye a men mwen di l ou vann ze. Li di se sa l ap chache bagay ki fèt isi. Non, Paul se konsa li ye. Premye fwa m wè ze sa. Premye pont la, donk li piti toujou. Men l ap pi gwo. Wi, l ap pi gwo. Donk 150 dola. Paul la sa e pa w, m ba ou, m ba ou. Oh! W ap kraze biznis la wi. Non, ou pa ka fè bagay konsa. Se moun ki kapab peye yo ki pou peye yo. Pa fè, pa fè pastè a fache. Pa fè pastè a fache. Biznis la p ap kraze. Oh, sa e poulaye a. Ki kote ze yo ponn? Ze yo nòmalman se chak maten ou rekeyi yon grenn ze. Aktyèlman la, gen youn ki ponn la, ou konn wap jwenn yon lòt. Se a chak 26 è, yon poul ponn, ou konprann. Donk ou imajine w jan se te yon bagay ki bèl, gen pati lapen, oubyen pati kabrit, oubyen tout kalite. Ki kote ou ka fè soti, ou ka fè l soti? Oh non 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 non! Mwen t ap tou kouri ale. E sa moun yo, sa k fè mwen pa ka la, yo mekoni serizye yo, paske seriz, se de pye seriz ke yo ye, o sa se amandye chinwa. Men la pye seriz lan, se konsa ke li ye, men yo pa bay dlo, yo pa wouze l, e seriz lan bezwen anpil dlo, e lè w ap gade menm peryòd lapli, anpil dlo. Omwen yon bokit pa jou pou l fleri, men la ou wè li plis sanble tout yon lòt pye bwa ke seriz. Wi, wi. Paske li pa jwenn dlo, e eleman l se dlo. Men m gen enpresyon ki pa fonksyonèl, yo mete yon chatodon an plastik anndan li. An plastik, men lè yo t ap mete l, gen lè l te tonbe, l pete. Donk vrèman konn gen de fuit d'eau. Men la, zòn sa se pa yon zòn jeneralman, fòk ou vrèman fè yon bèl envestisman lan pwofondè lan pou w kapab jwenn dlo. Fòk li trè pwofon paske jeneralman la repite pou zòn vrèman trè sèch e pluviometri dlo an li pa anpil, lapli pa tonbe souvan. Dlo an, si w pa gen dlo se pa bagay ou pral fè yon rezèvwa epi w di gen dlo pou wouze. Lè m ap gade tòn dlo, wi, li vrèman bezwen envestisman.